Jozye chapitre premye vèsè 9, nou li konsa pawòl la nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Sonje lòd mwen te ba ou, mete gason sou ou, pa janm dekouraje, ou pa bezwen tranble, ou pa bezwen pè. Paske Seyè a, Bondye ou la, ap toujou kanpe la avèk ou tout kote ou pase. Mes frères et sœurs, aprè midi a nou pase pou nou salye ou trè fò dans le nom précieux Jésus-Christ. Nou salye egzakteman chak moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl YouTube pa nou an. E nou di ou mèsi paske ou toujou la avèk nou. Mèsi paske ou like, mèsi paske ou abòne, ou pataje videyo nou yo. So nou di ou mèsi tou paske ou menm ki potko abòne ou pral abòne. Ok, ou menm ki pat konn pataje videyo nou yo ou pral pataje l. Nou di ou ede nou avanse vers l'avant. So nou konte sou ou. E chak fwa ou pataje, chak fwa ou abòne, but channel YouTube nou an ap agrandi plis. So, nan lè sa, nou pase maten an pou nou di ou pran kouraj. E se sa menm nou pase pou nou di ou pran kouraj. E pa bliye ke mentnan, n ap viv nan yon mond brize par le péché. E par la mort, les maladies, les drames, les pleurs, la souffrance. Mes frères et sœurs, nou bezwen pran kouraj. Mes frères et sœurs, chers amis, nou pa ka pran kouraj san ekoute la parole de Dieu. E se sa k fè maten an, avan menm mwen di Pran kouraj ou bezwen pou ekoute la parole de Dieu pou simonte. Lòm nan an swa bezwen pran kouraj. E Dieu mentnan se sak fè Dieu te rive nan yon moman e Dieu mande a Josué poul pran kouraj fas o konba de sa vi. Dieu bezwen, Dieu bezwen nou pran kouraj. E Dieu mentnan, Dieu mande chacun de nou ki ap tande pou nou pran kouraj. Men nou pa ka pran kouraj san nou pap tande la parole de Dieu. San prezans de Dieu, nou pa kapab ditou. Le courage ne vient pas de nous, il provient de Dieu et de sa parole. Maintenant, kouraj pa soti lòt kote, se sèlman nan Bondye ke kouraj soti. Kouraj se youn nan eleman nesesè nan lavi lòm. Se youn nan eleman lòm nan bezwen nan lavi l ki se kouraj. Se youn nan zam ofansif ak defans endispansab nan lavi kwayan an. Sètadi, kouraj mentnan se youn nan bagay, se youn nan pi gwo bout tonton eleman endispansab nan lavi e kwayan an, nan lavi kretyen an. Mes frères et sœurs, nou bezwen kouraj. Maten an, pastè bezwen kouraj, evanjelis yo bezwen kouraj, e predikatè yo bezwen kouraj, entèsesè yo bezwen kouraj. Men nou pa ka gen kouraj san nou pa nan prezans de Dye. Nou pa ka gen kouraj san nou pa koute la pawòl de Dye. Nou pa ka gen kouraj si nou rete deyò a. Mes frères et sœurs, maten an, nou bezwen kouraj pou nou ka avanse. Kouraj. Kouraj se youn nan bagay ki rann ou pa ka fè, ou ka fè valè w. Kouraj ede w fè valè w. Kouraj fè w santi kiyès ou ye tout bon. Lè w gen kouraj, ou ka di men kiyès ou ye. Lè w gen kouraj, ou ka pale de Bondye. Lè w gen kouraj, ou kapab eksprime w anvè dèzot moun ki pa konn Bondye. Se sa k fè maten an, frè e sè, nou bezwen pou n pran kouraj pou nou avanse. Chè ami, kouraj fè w kanpe fas eprèv ou yo. Kouraj, frè e sè, lè w gen kouraj nan difikilte w yo, ou bezwen kouraj pou w pa fè bak. Mes frères et sœurs, nou bezwen kouraj. Kouraj la fè w kanpe devan danje. Kouraj la fè m kanpe nan fènwa. Menm lè lavi a ta vin pi difisil. Men, ou bezwen pou pran kouraj. Konbyen moun ki avèk dlo nan zye? Nan lè sa a gen anpil moun ki avèk dlo nan zye, avèk yon difikilte, avèk yon eprèv, paske mari l ale kite l, madanm ni ale kite l. M pa konnen, petèt sa ka rive, l ale vwayaje kite w, men ou santi w pa kapab, ou santi w fò, paske moun dèyè ap imilye w, w ap pran desepsyon se vre, men maten an m pase pou m di w kouraj. Ou bezwen pou pran kouraj pou surmonte. Lòm kouraj pa janm fè bak. Yon òm kouraj, yon fanm kouraj pa janm fè bak. Sètadi, se yon moun mentnan ki toujou gade vè lavan. Se yon moun mentnan ki toujou gade e prezan, ki toujou di m prale m pap janm fè bak. Se sa k fè, nou bezwen pou nou toujou ap ranfòse kouraj nou nan lapriyè. Se sa k fè, mentnan, yon òm de Dye ki bezwen kouraj, ki bezwen pou toujou kenbe banyè sa, ou bezwen pou w toujou rete nan lapriyè, paske ou pa ka rankontre avèk kouraj si ou pa nan lapriyè. Yon fanm ki bezwen e kenbe pye Bondye, ou bezwen pou kenbe lapriyè e pou gen kouraj. Konbyen moun ki ap tande m la ki pa gen fòs? Konbyen moun ki ap tande m la ki pa gen kouraj? Konbyen moun mentnan lavi a vin pote ale? Konbyen moun mentnan k ap tande m yo santi fòk yo ta touye tèt yo, yo santi mentnan fò yo ta pran pwazon, men maten an m pase pou m di w kouraj, ke Dye prezan la. Maten an m pase pou m di w kouraj. Ou pa bezwen dekouraje. Ou dekouraje paske ou pa ka travay. Ou dekouraje paske se moun k ap ba ou a chak moman. Men nan lè sa m pase pou m di w pran kouraj frè m. Pran kouraj paske bagay yo p ap rete konsa. Pran kouraj paske Dye ka chanje tout bagay. Menm jan l t ap di a Jozye pran kouraj, li ka di w pran kouraj tou. Hein? Nan lè sa se dat pa w la k poko rive. Ou pa kwè se moman pa w la k poko rive, moman delivrans pa w la poko rive, ou bezwen pou w kontinye gade kouraj. Lè w gen kouraj, ou pa pè fè fas avèk obstak, kèlkeswa sa k ta vin sou wout ou, ou toujou prè pou w avanse. Paske ou bezwen pou pran kouraj. Gade, kite m di w sa, yon bon sòlda, lè l tonbe, l pa rete atè, men l leve, l ranmase fòs li, li ranmase kouraj li pou l rekanpe e pou l kontinye batay. M pa bezwen konnen kèlkeswa sitiyasyon w te tonbe deja. Konbyen biznis ou kòmanse li kraze? Konbyen pwojè ou fè deja li kraze? Hein? Konbyen pwojè ou fè avèk moun deja? Yo blow, yo kraze pwojè a nan menw, men kite m diw sa, ou bezwen pou pran kouraj paske Dye prezan, ou ka remonte ankò. Gade, wè kouraj, se pawòl ki rezime lavi Jozye. Si kouraj mentnan rezime lavi Jozye, kouraj ka rezime laviw tou. Kot sa ou pa ka konprann nan? Si kouraj rezime lavi l, li ka rezime lavi w osi. Ou bezwen pou pran kouraj menm jan ak David, menm jan ak Danyèl. Ou bezwen pou pran kouraj. Kouraj se frè pèseverans. Pèseverans se frè espwa. A, kouraj se ti frè pèseverans. E pèseverans mentnan, ou bezwen pou pèsevere. E pèsevere, lè m ap pèsevere, mwen ap gade espwa laba. Mwen kwè mentnan m ap reyisi. E sa k fè nan lè sa m bezwen ou pran kouraj, frèzesè. Pa dekouraje, pa kite move lavi fè ou ap doute maten, midi, swa, men ou bezwen pou pran kouraj. Se sa k fè Labib la di, se yon espri de fòs ke Dye nous a donné. E la pawòl de Dye di, espri sa a, se yon espri Wi, Sentespri pa yon espri, kòman m te ka di, ki la ki pou pèmèt ou fèb, men se yon espri de fòs, yon espri de kouraj. Men frèzesè, nan lè sa, ou bezwen pou pran kouraj. Nan kèlkeswa sa ou t ap andire, kèlkeswa soufrans, kèlkeswa imilyasyon, kèlkeswa dèt la, kèlkeswa ou pa t ka peye kay, men ou bezwen pou pran kouraj paske Dye prezan. Nan omnisyans li, Dye prezan. Ou bezwen pou gade Dye. Ou bezwen mentnan pou di tankou David, menm jan David te di l, Quand je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel. Mentnan, lè David t ap di sa, se paske l te kwè egzakteman sekou l yo ap soti nan men Bondye. Sekou l yo p ap soti nan men lòm, li p ap soti nan men manman, li p ap soti nan men papa, li p ap soti nan men zanmi, li p ap soti nan men mari, nan men madanm, men l ap soti nan men Bondye. Sètadi, jodi a, sekou yo ap soti nan men Letènèl dèzame. Ou bezwen pou pran kouraj. Ou bezwen pou gade, gade Bondye, pran kouraj, w ap kanpe, w ap leve mache. Oh my God. Ou ta renmen leve mache, ou bezwen pou gade Bondye. Nan kisa w fin dekouraje? Konbyen tan mari w ale kite w, li pa rele w? L ale, men ou bezwen pou gade Bondye, w ap kanpe frèzesè. Kouraj, se yon favè kache. Se sa k fè, kwayan toujou bezwen gade Jezi. Kwayan, frèzesè, li bezwen pou l gade Jezi, pou l kanpe. Ou pa kapab si ou pa gade Jezi. Zanmi m, nan tray w ap pase a, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen èd moun. Hein? Gade, wè gen de tray ou ye, gen de tray ou ye, gen de tribilasyon ou ye, lè w ap si, lè ou dakò w ap pran èd moun, se kòmsi ou bloke Bondye, ou bloke sa Dye ta pral fè a pou l fè l. Se sa k fè maten an, kite m di w sa, nan soufrans la, nan imilyasyon an, ou bezwen pou gade Bondye, ou bezwen pou pran kouraj. Epi Dye pap rete sanl pa fè anyen men ou bezwen pou rete nan lapriyè ou bezwen pou kenbe pye Dye epi lap fè yon bagay espesyal avèw ahh kanpe sèlman gade Jezi epi wap kanpe wap leve menw anlè wap di wi sè letènèl ki è Dye ou pa ta renmen kanpe pou wap leve menw anlè pou wap di sè letènèl ki è Dye ou bezwen pou gade Jezi. Mwen pase envite ou nan lè sa, frè e sè, chè ami. Konfese mank de kouraj ou a devan Dye, epi l ap ranfòse ou kouraj. Ou pa bezwen eksplike lòm kouraj ke ou pa genyen ou menm. Ou pa bezwen eksplike pastè kouraj ke ou pa genyen ou menm. Ou pa bezwen eksplike fanmi an kouraj ke ou pa genyen ou menm. Men mentnan ou mèt eksplike. Se sa k fè Dye di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. L ap ba l repo. Gade kite m di w sa. Dye nan pawòl sa ke l deklare a, li pa t rele yon moun spesyal, yon moun ou wè k ap byen pase, yon moun ou wè ki kanpe deja, yon moun mentnan ou wè ki nan yon nivo ou poko ladan l, ou pa bezwen pè. Ou bezwen pou w gade Bondye, ou bezwen pou w pran kouraj frèzesè, ou kapab kanpe tou. Paske il n'a rien d'impossible. Dieu maintenant, li pa rele moun ki rich yo sèlman, li pa rele moun ki gen bèl po yo sèlman, li pa rele moun ki gen lajan yo sèlman, men l rele nou tout. Se paske li di venez à moi vous tous. Se grenn pawòl sa mentnan ki bezwen pou fè kè w kontan aswè a, osea maten an. Ou bezwen pou tande pawòl sa pou l fè kè w kontan, paske l di venez à moi vous tous. Se grenn pawòl sa, li pa t rele nwa, li pa t rele wouj, li pa t rele moun ki gen bon mwayen, bon posiblite, moun ki ap mache anlè. Li pa t rele moun sa yo sèlman, men l rele nou tout. Li di, Venez à moi, vous tous. Hein, frères et sœurs, nan lè sa, ou bezwen pou w gade, gade Bondye, ou ka kanpe. Humm zanmim pran kouraj ou pa bezwen pè neye pa pè N'ayez pas peur. Menm jan Dye di a Jozye, n'ayez pas peur. Ou pa bezwen pè. Ou bezwen pou kanpe, pou fò. Ha? You wanna strong? Ou vle strong? Ou vle rete solid? Ou vle rete fèm? Ou bezwen pou gade Bondye. Ou vle gen kouraj, ou bezwen pou pase tan w nan lapriyè osi. Hein? Ki kalte fòs ou bezwen? Ou bezwen gen kouraj? Ebyen frèzesè, tanpri, m envite w fè sa. Gade Bondye, w ap kanpe. Gade Bondye, Menm jan David, Dye bay David kouraj, Dye bay Danyèl kouraj, Dye bay Jozye kouraj, li ka ba ou l tou, il n'a rien d'impossible frèzesè. M envite w nan lè sa, gade Bondye, kenbe pye Bondye non frèzesè. Kenbe pye Bondye, epi w ap soti avèk kouraj ke w bezwen an. W ap soti avèk espwa ke w bezwen an. Pa bliye, mwen di sa ankò, kouraj se frè pèseverans, e pèseverans se frè espwa li ye. Ou bezwen pou w pran tan w nan lapriyè e pou pèsevere dan lapriyè, epi w ap wè glwa Bondye. Ou vle wè glwa Bondye? Gade kouraj.